pale de laj diferans nan relasyon. Bon, kisa m kapab di de laj diferans nan yon relasyon? Ke li pa egziste, li pa yon baryè vrèman. Paske laj pa vrèman defini yon relasyon. Paske si laj t ap defini yon relasyon, gen anpil moun ki pa t ap gen mari, gen anpil moun ki pa t ap gen madanm. Ou konprann? So, se matirite moun nan, konpreyansyon moun nan. E èske moun nan renmen w vrèman? Èske moun nan prè pou li nan yon relasyon ansanm avèk ou, kote ke moun pral baze sou laj, laj ou avèk laj pa moun nan. Paske, anpil moun, ou gen dwa wè yon moun gen 10 an, men moun nan gen plis matirite ke yon moun ki gen 50 an, 60 an. Ok? Yon moun gen dwa gen 60 an, li pa gen matirite. Li pa gen konpreyansyon. Li pa gen tan, li pa gen pasyon vrèman. So se pa laj ki fè yon relasyon. Se matirite, se volonte, se lanmou. Lanmou pa gen laj. Lanmou, menm jan yo toujou di lanmou pa gen pri, lanmou pa gen laj tou. Lanmou pa janm gen laj. Nenpòt moun, ou ka renmen nenpòt moun, ou ka renmen moun ou vle, ou ka renmen moun jan w vle, ou ka renmen moun lè w vle. Lanmou se kèlke choz kòmsi ki jis tonbe sou ou, ou pa konnen l, ou pa chache l, ou pa al rele l. Ou konprann? Ou pa chache l, ou pa rele l, ou pa al dèyè l, se jis gade w gade w wè. Ou konprann? Gade w gade w wè w renmen yon moun. Moun nan fè w souri, moun nan fè w kontan, moun nan trete w byen, moun nan pran swen w, moun nan la pou ou, moun nan ede w, moun nan kanpe avè w, epi w tonbe damou, ou tonbe damou moun nan, ou pa janm konn pou ki rezon. Konprann?